Dlo a al tonbe nan rivyè a. Nou pa peche avèk panye n, nou pa peche avèk zenk, ebyen sa pral fini. Moun ki nan zòn Boudèt Savyen, moun ki nan zòn Bidonn, moun ki nan zòn Moje, Glovil, Kafou Jako, Treval, Ti Trejèt, Mowobey, gade nou di sa. Depi mas ane dènyè, nou pa ka plant yon pye diri. Nou pa gen dlo pou nou travay. Donk, atant mwen jodi a la, pou sa k ap fèt la la, li plis ke, kòman m te ka di sa, li trè elve. Paske, se pa yon delivrans non li prale la. Ou pral pèmèt ke, ou pral pèmèt tout yon sektè, w ap pran depi Savyen jiska Mowo, moun yo pa janm travay, gen moun ki pa travay malgre te gen dlo, paske te gen tout pwoblèm ke nou konnen ki te gen nan zòn nan. Moun sa yo, lè yo retounen, kounye a yo ta renmen travay, se kounye a yo jwenn posiblite pou y al travay. Donk, m p ap pale pou tèt mwen sèlman antanke plantè, m ap pale pou tout sektè a, dlo sa k ap lage a la jodi a se yon delivrans. Donk, kisa ki koz dlo a pa t kapab koule menm? Monchè, premyèman, sa fè dlo a pa t koule, nou te gen yon pwoblèm depi 86. Leta ayisyen pa met, pa depanse nan kiraj kanal. E Leta ayisyen pa antreteni bèj, ke se swa rivyè lan ki la, ke se swa kanal sa w wè k ap fèt la. Kisa k rive? Ou ka gade kanal sa. E la kanal la, e la l te ye. E w ap gade larivyè k ap gade w la, larivyè a, kòm li pa antreteni, li pase l rache kanal la. Otomatikman l rache kanal la, tout dlo k ap pral ta sipoze desann, yo tou al dirèkteman nan larivyè. Donk, se sa k te sous pwoblèm nan. Kounye a, lè nou konstate pwoblèm nan, se pa yon travay ke peyizan ka fè. Se yon travay ke Leta ka fè pou efò ke l mande, pou depans ke l nesesite, peyizan pa ta ka fè. Fè yon ti pale nou de kanal sa a la, sa n ap gade a la. Sa n ap gade a la, m pa rele l kanal, m rele sa yon dren. Yon dren yo fè an beton. Ok. Paske, pèsonèlman, mwen menm, m pa enjenyè sivil, m se yon enjenyè enfòmatik. Sa, si yon moun ta ban m sa lakay mwen kòm travay, li t ap difisil m aksepte l. Nou konnen te gen yon premye travay masonri ki te kòmanse, e lè yo teste l, li gen ti defayans ladan l, e yo etidye dezyèm opsyon pou ba moun yo dlo a, ki se yon devyasyon ki pa depase 300 mèt, ki jodi a pral antre an sèvis. Ann tande kèk apwòch teknik pa youn nan enjenyè ki te toujou la pou akonpanye peyizan yo. Ann tande enjenyè Paul Félix pandan ke yo lage dlo a. Yo lage dlo a. Nou rete pou fè yon ti soti sou bèj kanal la. Fè yon ti soti sou bèj kanal la pou jounalis yo ka wè sa k ap pase a. Fè yon ti desann sou bèj kanal la, pa ezite. Se kontantman, kontantman, kontantman total bò kote peyizan yo. Yo lage dlo a, dlo a vini. Yo lage dlo a. Kounye a ke moun yo gen dlo a ki pral koule nan kanal yo, y ap gen pou yo plante e rekòlte. San dout, y ava gentan fè yon rekòt pou voye pitit yo lekòl nan ane k ap vini yo. Ann bat yon gwo bravo pou ODVA, tout moun ki la a. Ann bat yon gwo bravo pou ODVA. Ann bat yon gwo bravo pou tout enjenyè, teknisyen, manm komisyon yo ki yo menm te pèmèt ke pwojè sa a reyalize. Enjenyè Paul Pollux pou plis detay. tout moun, dezòmè, dezòmè, nou ba l. Dezòmè, nou gen dlo pou n travay latè e yo ba l ouvè kanal, dlo a pral monte, l ap kontinye fè wout li nòmalman. Mèsi tout moun. Gen 14 mwa depi m pa wè dlo nan kanal la. Sa di ou pa t janm ka travay, men jodi avèk ki fyète ou jwenn dlo a nan kanal la? Bon, m byen kontan m jwenn dlo a paske m travay nan dlo a tou. M bay san, m bay kouraj mwen nan dlo a. Pou pèp la ka reyisi. Ok, ok. Donk kounye a la, apati de ki jou nou pral tanmen travay nan zòn nan la? Bon, pwochèn, pwochen mwa. Ok, ok. Ou gon mo pou responsab yo ki fè travay sa? Bon, mèsi yo, m remèsye yo anpil paske nou menm a men nou, nou pa t ka fè travay la. Mèsi anpil. W ap ba nou ti bagay, w ap ba nou ti bagay, w ap ba nou ti bagay. Men ekip la, se mwen menm ki fè, se mwen ki konstwi gabari. Konbyen tan ou pa jwenn dlo nan zòn nan? Se mwen ki konstwi gabari. Pa sèlman travay. N ap soufri, men jodi a nou voye yon gwo kout chapo pou direktè jeneral ODV a ki se Frantz Jean Marie, paske li fè yon bèl travay pandan l monte a la. Nou di mèsi avèk ekip topografi la tou ki te travay pou nou. E nou di mèsi jeneralman. Aprè sa ankò mèsi. Dakò. E timoun yo?